Si w panse w ka veye fanm, ebyen bòn chans. Mesye sa ap aranje l pou l mennen madanm ni nan restoran, men yo byen deside y ap mache la pou y al antre nan restoran. Rive nan restoran an, yo chita epi fi a kòmanse bwè. Epi bon, pandan misye ap bwè, l ap pale, bagay sa yo, epi misye resevwa yon apèl, li pral soti la pou l al pale avèk moun nan. Sèvè sa annik parèt, fi a gentan file nimewo l ba li. Epi misye fin pale, l antre pou l al kontinye manje, yo prale. Bèl ti babay ap fèt. Èske w wè koze, hein? Epi yo gentan konekte nan telefòn y ap pale. Fi a k ap veye misye k ap dòmi pou l al jwenn sèvè a. Èske n wè koze? Ah! E tout dega sa l fè la? Èske w wè koze? 9 mwa pase, men fi a ansent. Epi bloum, yo pral mennen fi a lopital la, hein? Paske tranche pran l, hein? Li pral lopital pou l al akouche. Epi, men koze. Li fè 2 ti pitit. Youn pou misye, youn pou sèvè a. Misye met de men nan tèt! Se pa vre! Di m non, sa w panse mari a ta sipoze fè avèk madanm nan e timoun yo epi pa bliye like, pataje, abòne.